Sa k ap fèt tout moun, byenvini sou chanèl la. Jodi a m deside fè yon videyo pou m esplike nou yon bagay m panse ke ki trè trè enpòtan epi m panse ke anpil moun pa konnen sa ankò. Jodi a m pral pale nou de Facebook Business Suite. Facebook Business Suite se aplikasyon ki ranplase Google Page Manager. Anpil moun ki gen paj Facebook te gen aplikasyon sa, Page Manager se yon paj ki te, se yon aplikasyon Facebook te kreye ki pèmèt ou jere paj Facebook ou. Donk, men aplikasyon sa, sa fè lontan moun ki te genyen l sou telefòn nou kapab reyalize ke li an kèlke sòt li t ap bug, li pa t janm vle mache, donk lè w lanse l, li pa janm lanse vrèman. Men Facebook lanse yon lòt posiblite ki pèmèt moun kapab jere paj Facebook e Instagram ou an menm tan. Alepòk, Facebook e Instagram te detache, men pou le moman nou tout konnen ke Facebook e Instagram yo fon sèl. Donk, e sit entènèt sa m panse ke l sove lavi anpil moun ki se blogè, ki se moun ki ap jere paj Facebook. Tankou la, mwen gen yon paj Facebook ke m ap jere, donk, ke m kapab jere l apati de laptop, m kapab pibliye, de fè de piblikasyon apati de laptop mwen. E kisa l pèmèt ou fè? Li pèmèt ou ajoute story, donk lontan ou te oblije ale sou telefòn ou pou ajoute yon story, men apati de aplikasyon sa ou kapab ajoute yon story e pibliye dirèkteman sou Instagram e Facebook an menm tan de fason separe. Kounye a la, se kòman sa fèt. La nou sou, m te kapab di entèfas aplikasyon an, kòman sa fonksyone oubyen sit wèb lan. Epi aplikasyon kapab ale sou App Store oubyen sou Google Play Store, ou kapab telechaje Facebook Business Suite. Donk, si n eseye kreye yon piblikasyon, n ap kreye yon piblikasyon. Ok, la, lè m rive la, m wè li seleksyone Facebook e Instagram. La, m kapab chwazi kisa m ap ajoute kòm, kisa m ap pibliye kòm foto. Èske se yon videyo, èske se yon videyo ke m ap kreye. Donk, m ap chwazi videyo. La, m ap chwazi yon foto. Prenons l'exemple ke m ap chwazi yon, pibliye yon videyo ke kote Fresh la di, li menm li, tout sa l ap soti kounye a, se ap sou non, se plis sou non Fresh la, pa sou non Voix des Îles. Ok, la l ban m yon ti mesaj, li di m ke, ok, li pale m de Instagram, donk, m kapab fè sa. Pa egzanp, m kapab ajoute tèks mwen an la. Ok, mesaj. Fresh la pou fanatik li yo. Donk, kounye a la, li di m tèks Facebook. Pa egzanp, si m vle, m kapab ajoute yon lòt, m te kapab di tèks pou Instagram, ok? M ap vini la, m ekri Fresh la bay detay sou nouvo pwojè ki ap gen pou sòti. Donk, se nenpòt kwa. Men nou konnen ke diferans ki genyen avèk Instagram, ou kapab ajoute des hashtags sou Instagram, men sou Facebook, sa parèt un peu plus konplike pou ajoute des hashtags. Donk, pou fè yon bon piblikasyon, donk mwen, m toujou ajoute 7 ou 8 pwen apre piblikasyon an. Donk, m fè enter, epi m ajoute plizyè pwen, enter, plizyè pwen, enter. Donk, lè w ajoute yon hashtag sou Instagram, li pa pral parèt toutswit apre. Donk, hashtag la parèt anba. Pa egzanp la, m kapab ajoute hashtag mwen m vle a, Fresh la, Fresh la, Voix des Îles, Fresh la, Voix des Îles. Ok, sa se yon egzanp. Sa se pou Instagram. Pa egzanp, lè nou vin sou Facebook, nou wè ke mesaj lan diferan. Nou vin sou Instagram, nou wè ke l diferan. La, li ban nou yon ti enfòmasyon, li di nou, il semble que foto a pa kòrèk. Donk, m kapab fè edite. Donk, se trè byen. Ok, kare rekòmande. Fè crop. Fè crope. Ok. Dizon ke m ap kite l la. Tout moun konn vizaj fresh la deja, donk m ka eseye kite l la, m fè anrejistre. Donk, avantaj sa genyen, se paske, yo, sa sove m yon pakèt tan. M pa oblije ale sou Facebook pou m fè yon piblikasyon, sou Instagram pou m fè yon piblikasyon. La, dirèkteman apati de la, li ban m posiblite pou m pibliye. Dizon ke m genyen 20 piblikasyon ke m ap fè. Li ban m posiblite la, m vini la m fè pwograme. Nou konnen sou telefòn ou pa ka pwograme piblikasyon. Ebyen la ou kapab vini la ou pwograme piblikasyon sa. Pa egzanp la videyo sa fèt 29 out, m kapab mete sa l ap pibliye 31 desanm, 31 out dizon. Ok, m fè anrejistre, ebyen 31 out, m gen dwa pa lakay mwen, piblikasyon ap fèt. Ou menm ki gen rezo sosyal ke w ap jere, ou gen anpil piblikasyon ke w ap jere pa jou, ebyen ou kapab resevwa tout piblikasyon yo, ou vini sou aplikasyon an la, ou pwograme tout bagay ou nèt. Donk, si ke ou gen piblikasyon w ap fè pou yon mwa, ou kapab vini sou laptop ou la pou prepare piblikasyon pou yon mwa, epi w al dòmi. Donk, ou fè lòt bagay, sa prepare, m te ka di l pwograme piblikasyon la, w ap fè pandan yon mwa. La, m fè anrejistre. Epi la, m fè pwograme la piblikasyon. Donk, laptop mwen mèt fèmen, m mèt nenpòt kote m ye, m ka nan plaj, m ka pran plezi m, epi piblikasyon ap fèt. Donk, m panse ke videyo sa te trè enpòtan pou moun ki gen kont Facebook, paj Instagram y ap jere, ki lye ansanm. Pa bliye la, fòk paj ou an lye ansanm. La, de paj sa yo lye ansanm, yo pote menm non. Donk, ou kapab lye paj yo epi lè w pibliye pou w pibliye sou yonn oubyen sou lòt. Pa egzanp, si la nou fè abandone la piblikasyon paske nou pa pral pibliye sa vrèman. Epi la, lòt bagay ki enpòtan ankò, se kote nou kapab ajoute yon story. Nou konnen lontan pou nou te ajoute yon story, fòk nou te oblije ale sou telefòn nou. La, nou pa bezwen sa. Wè, nou kapab ajoute yon story sou Facebook e Instagram an menm tan. M fè ajoute medya. Ok, la m kapab vini, m kapab chwazi deklarasyon fresh la ankò, ok. Bingo! Donk, story m ap pataje, m pataje l ni sou Instagram, ni sou Facebook. Donk, m pa bezwen al sou Facebook m pataje yon story, sou Instagram m pataje yon story. Donk, an menm tan, story an pataje tout kote, ok? Instagram, Facebook. Donk, se tou. M kapab chwazi mete yon tèks, ok? M kapab chwazi mete yon tèks, pa egzanp, fè ajoute tèks. Pa egzanp, mete King. Ajoute tèks. Ok, bon. Ok. Donk. Bon, la, l pa ban m posiblite pou m ajoute tèks lan, donk m pa konn pou ki rezon. So, n ap kite sa la, donk, se pa grav. Donk, si pa egzanp, li ban m sticker, donk m kapab ajoute yon sticker. Ok, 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 vwala. M kapab ajoute yon sticker, m kapab agrandi sticker a, m kapab mete l pi laj, mete l pi piti. Donk, m pa konn poukisa ke m pa ka ajoute tèks la, men ou menm si w gen laptop, ou kapab eseye wè kòman sa fonksyone. Donk, kounye a la, se sa ki enteresan, sa sove m du tan. Pa egzanp, m ta ka pran 5 minit m al sou Facebook pou m lanse piblikasyon, 5 minit m lanse piblikasyon sou Instagram, la m fè l d'une façon ou d'une autre trè dirèk. Epi sa ki enteresan tou, kapab pwograme story an. Ok? Donk, jan m sot di l pou piblikasyon, ou kapab pwograme piblikasyon pou yon mwa, ou kapab pwograme story pou yon mwa tou. Donk, si w pwograme story pou yon mwa, sa ka rive moun panse se ou k ap pibliye a chak jou, men ou pa la, ou nan plaj, w ap pran plezi w. Ou menm si w se yon community manager, m panse ke zouti sa l vrèman enpòtan pou ou. Ou kapab pwograme story, ou kapab pwograme piblikasyon. Se vrèman, vrèman, vrèman enteresan ke Facebook deside bay zouti sa yo pou moun ki ap jere rezo sosyal yo, pou moun ki gen biznis an liy sou Instagram e sou Facebook. Paske piblikasyon sa yo e aplikasyon sa yo, yo lye ansanm. Pa bliye ankò yon lòt fwa, pou kapab fè sa, fòk paj Facebook ou a e Instagram ou an yo konekte ansanm. Donk, si w gen kesyon sou kòman pou konekte paj Instagram, ou kapab toujou ekri nan kòmantè epi n ap jwenn ou, n ap reponn ou kòman ou kapab e fè yon videyo dizon pou montre w kòman ou kapab konekte paj Instagram ou e paj Facebook ou ansanm. Sou sa, n ap di tout moun babay epi n ap di w si w poko abòne avèk chanèl lan, pa bliye abòne avèk chanèl lan epi e abòne avèk nou sou Facebook, sou Instagram, konsa w ap rete konekte avèk nou epi konnen tout sa n ap gen pou n sòti, konnen tout videyo epi aprann plis bagay.